m prèske pa ka tann fanm sa ankò. Pou dat fanm nan mete m chita la menn. Sa w di m la? Ah. Oh, bonswa. Bonswa. Ah. Monchè, m te prèske ale la, wi. Non, yon bagay, m te pase tcheke kot yon zanmi m anba. Ah, se ou mete m kanpe la, e pa pou dat sa, sa k pase menm? Ou rele m la, ou fè m cho lakay la, la m pa ka chita menm yon ti manje, ou fè m pa gentan manje non mwen menm. Sa k pase? Ou konnen depi avan m pa wè ou. Enben cheri, si w pa wè règ ou, swa ou malad oubyen ou ansent. Se ansent m ansent menm. Oh, ou ansent, enben ou pa di papa pitit la sa? E pa m fin kote w. Oh, sa vle di pou mwen ou ansent? Ou tande. Ah! Ebyen ansent sa yo pa mal. Yon sèl fwa nou gentan yon ti bagay la epi w gentan ansent. Kòman ansent sa yo pa mal la? Ou konnen ansent te mal? Ebyen kounya cheri sa n ap fè? Ebyen pou sa menm m vin kote w la. Cheri mwen m potko pare pou pitit non ebyen. Ou potko pare lè fini. Nou gon mòd jenn gason sa yo nou mèt poko pare nou pa janm pare. Nou bebe damou. Men cheri lè m t ap fè l la e pa sèl pou mwen li te bon. Li te bon pou nou tout. E pa ou menm ki t ap fòse l. Men cheri sa n ap fè n ap oblije kenbe pitit la. Men mwen m poko gen m ap oblije kenbe l m pa konnen kisa n ap fè. Jan m wè peyi sa di la m ap oblije kenbe l. Ou pa t konnen peyi a te di? Bay sa moun nan bay, nan bay fi w mesye. Oh, sa k gen la Nono? Sa k gen la frè m? Poze papa. Ah, monchè ou konnen frè m. Ah, monchè, konnen a e mennaj mwen menm m ap pale avè la menm. Oh, mennaj ou Nono? Wi, mennaj mwen apa. Oh, ou gen bon mennaj wi frè m. Sa k pase menm frè m? Paske m tande yo di l ansent, li gentan bay 3 papa li, yo pa asèpte l baz. Sa w di m la a? Ou pa t konn sa? Se pa vre non. Bagay serye m di w la baz. Baz, m deja pa menm rete m lage. Bagay serye w di m la. Bagay serye m deja pa menm rete m lage baz. Epi w ap vin di pitit se pou mwen. E pa pou ou l ye. Ebyen fè sa w vle ak pitit ou a tande. Fè sa w vle avè l. Baba!